pase anndan lakay mwen, li pat, nou pat la. M pa gen nul dwa pou m moute sou rezo sosyo, pou m vin live, pou m vin jistifye, pou m vin defann tèt mwen nan anyen. Widiana li moute, li di tout sa l di yo, kenbe l, kenbe l. Nou, tout moun k ap jije m mal yo, jije m mal, ok? Donk moun ki pou kwè nan mwen yo ap kwè nan, ap kwè nan mwen, ok? Sa enève m mezanmi, tout jounen Milova, Fedna, sesi, nou, nou, nou bouke. Kreye yon lòt bagay, pale de yon lòt moun, ba nou yon ti chans. Ba nou yon ti chans, nou nwi nou twòp, nou rann lavi nou enposib. N ap mal manje, n ap mal bwè, nou, nou, nou strese akoz de menm nou menm ankò. Tout jounen nou, nou pa ka nan zye, gen de zye k ap soti sou do nou, nou pa menm konn pye l, nou pa menm konn tèt li. Li pa bon sa n ap fè a. Nou menm tou nou gen fanmi, nou gen manman, m gen manman, m gen frè, m gen sè, m gen fanmi, yo strese lè y ap gade tout jounen moun ap di m betiz sou rezo sosyo, moun yo pa konnen m ni an pent ni an penti, moun yo jis wè m. On ane fenk chanje, n ap eseye chanje tèt nou. Fedna fè on live, m panse n t ap aprann de sa. Nou moute, nou moute, nou pale, wi anpil moun ap poze m kesyon. Widiana live, Widiana di dis, Widiana di dat. M di cheri, Widiana gen dwa pou l di tout sa l vle nan live li. Sa se live li, li fè live li, telefòn li pou li, m pa peye entènèt pou li, li gen dwa pou l di tout sa l vle. M gade tout moun ki joure m yo, m gade tout moun ki jije m yo, m gade tout moun ki di m egri yo. Men nou ase! Nou, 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 nou rann lavi nou enposib! Oh! M pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk lòt la pou nou moute pou nou fè yon videyo, n ap chache mete tout moun nan divizyon. Sispann! Pa site non m nan zen nou sou rezo sosyo. Pa mete non m nan okenn zen nou, oke? M sezi bagay sa. Franchman nou moute, nou moute m ap bagay, m ap, m ap pale ansanm avèk Demi TV. M di Demi èske konsa, tout pòs m wè, e tande m tande, m fin peye Lyon, menm Daïsha lakay mwen pa konn konbyen kòb m peye Lyon. Menm Daïsha pa konn konbyen kòb m peye, kòman yon moun rezo sosyo ta pral fè konnen m te ba l yon tan, m pa t fè sezi, moun nan moute li fè yon videyo kòmsi se yon bagay li konfime. Mwen santi m bouke, m santi m bouke, m pa kapab ankò. Nou, nou site non m nan tout salte, m santi m bouke. M gen fanmi lè ap gad bagay sa yo li deranje yo. M bouke, m bouke. Ban m lapè m silvouplè. Fè kòmsi, fè kòmsi m pa t egziste sou rezo sosyo a. Sispann site non m. Pa site non m nan anyen nou sou rezo sosyo ankò. M pa gen anyen ansanm avèk lòt la. Pou n vini pou n kreye yon videyo konsa, pou n ap bagay paske w tande yon moun di. Ou tande yon moun di, ou alèz avè m, m pale ansanm avè w, m di men sa, men sa, men sa, pou m moute w fè yon videyo konsa. Poukisa? Poukisa? Epi yon kèk moun menm ap tonbe di betiz. E sanm genyen tou. Lè yon moun fè yon videyo sou mwen, m moute w ba yon paj mwen, moun ap antre nan manman m, moun ap di m dis, moun ap di m dat. Yo pa konnen m ni an pent ni an penti. Avan m te moute sou YouTube la, m te ret chita sou ban lekòl. Donk depi YouTube kanpe, m pral travay pou m toujou still peye bill mwen. M strese, m santi m bouke. Trete m, gwosè mo l trete m nan pou m te wè m kanpe devan kamera ap jwe pou li ankò. E se si gen anpil moun ki pa pale avè m pa rapò a sa Widiana fè m deja. Gen anpil moun lè yo wè m nan kòlèt Widiana, yo di Milova w konn manje sa moun pa konn manje depi m ka wè w tounen nan Widiana. E nou tout la wè sou rezo sosyo a, Widiana konn ap mande antant mwen di non m pa dakò. Paske m konnen se yon moun ki maledve, li di moun nenpòt sa l vle e m p ap pran sa nan men yon moun. Depi yon moun ou vin ou derespekte m, mwen menm m ap klase w nòmalman e m retire w nan kòlèt mwen. Nou menm paske l fè yon live, li vini li bay vèsyon pa l, epi nou menm nou vini nou tonbe di m betiz. Nou tonbe m di m betiz, nou tonbe di m egri, paske feyton m p ap mache, paske dis, paske dat. M pran yo ak tout fòs, ak tout kouraj. Èske n te wè mwen menm m te vin moute, m te vin jistifye m? Èske n te wè mwen menm m te vin moute, m te vin pale? Non. Tout moun di tout betiz yo vle. Men, se pa sèl mwen ki konn kite feyton. Li menm li konn kite feyton moun nan wout tou. Ok? Li menm li konn kite feyton moun nan wout tou. Lè l te kite se vodou manman m te moute vin fè live, non m pa t moute vin fè live. Donk pale sa nou pa nou konnen. Ok? Pale sa nou konnen. Non, pale sa nou pa konnen. Sa deranje m lè yon moun moute, ou wè yon moun fè yon live, ou pa konn pye l, ou pa konn tèt li, yon moun fè yon videyo, epi ou menm gade valè moun ki pale byen. Gen de seri de moun ki di non, m pa kwè Lion ap fè yon bagay konsa, m pa kwè Milova ap fè yon bagay konsa. Yow! Depi w konnen m enpòtan pou ou, m jwe nan yon pwojè pou ou, m enpòtan pou ou, ou sipoze ban m respè. Tout moun ka gen fout, tout moun ka gen yon mèrd ansanm avèk yon moun, men avèk limit. Ou depase, w trete m yon mo w pa t sipoze trete m, e nòmal pou m di m kanpe. E w jwe pou mwen, m di w m kanpe w, m kanpe w, m a fè kout plim pa m. Pa gen rezon pou w ap vin pot moun rezo sosyo plent pou mwen. Lè sa t ap fèt la, èske moun rezo sosyo te konnen? Lè n t ap byen ansanm la, èske n te vin mande moun rezo sosyo? Nou te fè l antre nou nan telefòn. M ap tou di nou sa. Nou santi di sou rezo sosyo, gen anpil moun ki pa gade nou, paske nou parèt lèd, nou parèt sal, nou pa yon egzanp pou pitit yo ankò. Ann sispann, lè n gen yon pwoblèm ansanm avèk yon moun, chita reflechi di, èske m pa t antò? Èske m pa t di l yon bagay ki deranje l avan m moute pou m vin denigre l? Tout bagay nou se YouTube. Wi, ann pran egzanp Anabelle, m fè gwo zen avèk Anabelle. Nou janm wè Anabelle vin moute ni sou stati l ni sou YouTube li vin pale mi de Milova. Mwen ansanm avèk Fedna, nou toujou fè diskisyon. Nou toujou fè diskisyon. Yes m son sanwont m pat sipoze la nan pitit sa ankò. M ak bèt li, men gon bagay ki rele kè sansib. E paske m te gen kè sansib ki fè ki fè m te tounen nan li. M pa gen pwoblèm ansanm avè l. Li mèt moute rezo sosyo paske se abitid li. Mwen menm m pa gen abitid moute rezo sosyo denigre moun. Ok. Li mèt moute rezo sosyo toujou denigre Milova pou l parèt byen. E sèl sa m ap di piga nou site non m ankò. Paske m santi m ase, m santi m wont lè yon moun ap di nou pa yon egzanp. Manman yon moun ou pa konnen. Ou pa gen manman, kòman w santi w lè yon moun antre nan manman w? Kòman w santi w lè yon moun rantre nan manman w? Paske nou se youtubez, paske nou se figi piblik, tout moun gen dwa pou moute rezo sosyo, pou denigre nou, pale sa yo pa konnen. Mwen m gon avni, mwen m gon vi pèsonèl, m gen, m gon, m gon, m gon tras pou m kite pou pitit mwen. E sa fè nou wè lè m te moute sou rezo sosyo, m pa t moute ni nan vann kò m, ni nan pran mari moun, ni nan fè bòz, ni nan, ni nan eksplike vi prive m. On sèl bagay m ap di nou, Pa site non m. Pa site non m. Ou wè mwen menm, m pa t janm te konn moute rezo sosyo pou m vin denigre pyès moun, pou m vin fè zen avèk pyès moun. Moun moute sou rezo sosyo. Pandansetan, pandansetan ou menm, ou wè, ou wè aprè Widiana te fin fè live li an, m wè live lan, m gade live lan. M pa di ni moute. Wè, kite m fin fè live lan wi. M pa di ni moute, m pa di ni desann. Gen yon pakèt moun k ap joure, gen yon pakèt moun k ap di m betiz. Gen moun ki menm arive di konsa mwen egri paske feyton Widiana ap mache. Non cheri, m pa ka egri paske feyton Widiana ap mache. M pa, se pa, se premye feyton Widiana ki gen mache. E mwen menm te toujou gen feyton ki konn mache. Si n pa son, si n si n bich, n raple n ap sonje se fòt ou manman. M te choute se fòt ou manman, se Widiana ki te jwe wòl manman m ladan. Widiana te kite feyton an plen tounaj, li pa t vle vin choute. Pas poutèt malgre, poutèt yon ti diskisyon ki te gen, pa t menm gen rapò. Hein, li te kite feyton an, se kout plim pa m m te fè, feyton an t ap fini a 30, m te oblije fini l a 20 epizòd. Ok, Widiana te moute live, li te di m konn dòmi sou ravèt, m konn leve sou ravèt, m se fanm anba, m dis m dat. Menm yon jou èske n te wè m moute sou rezo sosyo vin defann tèt mwen, ni vin pale vin vin site non Widiana mal. Jamè n pa t janm wè Milova fè yon bagay konsa. Moun k ap jije, moun k ap di sa yo pa konnen. Se fòt ou manman, m t ap fè 30 epizòd. Depi sou konbyen epizòd Widiana te kite l? M fini l san li, m fè 20 epizòd. Si m ap choute yon feyton ansanm avèk yon moun, ou sipoze respekte m. Si w di m yon mo k deplase, m ka chwazi di m p ap kontinye jwe avè w ankò. Paske ou menm ou jwe pou mwen, n ap jwe. Nou te fè echanj. Ou jwe pou mwen gratis, mwen jwe pou ou gratis. Ou fè m yon bagay ki pa sa, ou di m yon mo ki deranje m, m konnen mo sa pa ka pami moun, se moun ou ye, mwen m pa moun, mwen menm m rete nan limit pa moun mwen, m retire w nan feyton, m ap fè kout plim pa m. Ou menm degaje w nan feyton pa w fè kout plim pa w. Rezo sosyo pa t bezwen konnen. Paske lè w te lakay mwen ou te trete m gwo. Gwo betiz ou te trete m nan pat gen pyès moun sou YouTube ki te konnen. Eske nou wè m moute m vin fè live, m vin jistifye m de Widiana? Non, m kite l di sa l di yo, fanatik yo lapide m, bravo pou li. Li byen pase, men kanmenm m konnen gon jou tou, gon moun k ap moute vini. E si gen de seri de moun nan feyton l te jwe k ap moute ki t ap pale li kraze feyton yo, pa t ap gen dlo k pou te lave. Kòm se mwen, mwen ti yon pakèt moun sou mwen san ke yo pa fè m anyen, paske m pè yo, m pa vle pou non m vin site nan zye pou tande Milova te di, Milo, Milova te dat. Nou santi di nou menm aktris MK Agency yo, maten se nou, aprè se nou, aprè nou tankou ti chyen. Fò n sispann lè n gon bagay ansanm avèk yon moun, nou konn nan pwoblèm, nou konn nan pwoblèm ansanm avèk, tout moun konn nan diskisyon. Fò n sispann ansanm avèk bagay sa. Fòk nou sispann, nou raz, nou lèd. Pa pandan se tan nou wè gen moun ki still kontinye ap gad feyton nou. Epi lè gon diskisyon gen moun ki pran pou nou, pou n panse pa gen de seri de moun ki pa vle wè nou. Kòman n santi nou jan MK prezante nou sou nèt la epi tou MK MK depoze nou poutèt zen. Sa fè m reflechi anpil. Paske se MK k mete m la, MK pou bokou ladan. M ta toujou renmen jwe nan feyton MK. Kòman n santi nou pou nou MK fè 2, 3, 4 feyton nou pa ladan. Nou ta eseye chwazi chanje. Ok si m gon bagay a Milova, l ap ret antre nou, petèt nou ka jere sa, nou ka rive nan yon pozisyon nou re byen ankò. M pa oblije moute sou rezo sosyo pou m vin denigre l. Hein? Kijan nou santi nou? Depi lè m fin wè pòs MK, m santi m kriye, sa fè m mal. M pran anpil tan pou m reflechi, m di bon fòk m chanje tèt mwen, fòk m eseye chanje pou m wè kòman, kòman, m pa konnen on lè konsa, kòm tout moun konn gen padè, kòman MK on lè ka di bon Milova m envite w sou on pwojè, kòm m wè w pa janm nan zen ankò. Nou menm aktris MK vin di sa, vire tounen se nou menm tout sa k pa bon, tout vye dosye, tout sa k pa bon nèt sanble avè nou. Men nou konn kad rezo a. Fò n mèyè chanje. Fòk nou mèyè chanje. Lè yon moun di yon bagay de yon moun, ou wè moun sa a l ap pale mal de moun nan, ou jis retire kò w, pa ajoute. Lè w vin ka moun nan, w vin nan tounaj, sispann veye sa k ap pase nan tou lakay li pou al rele medya pou al eksplike. Oh! Nou strese moun, mwen menm pou tèt pa m m strese. Jiskaprezan m poko fè tounaj paske m pa konn kòman m pral kanpe, m ap eseye di. Ok, m ap vin nan tounaj, m ba w sèn, m ba w sèn epi w fin jwe m al lakay mwen. Men m pa gen karaktè sa. M pa gen karaktè sa. M pa ka vin nan tounaj pou m min tankou m tankou yon dragon, pou m pa ka ri, pou m pa ka bay blag ansanm avèk sa. Ou pè pale, paske lè w pale, ou pa konn kòman yo pral pot pawòl la ale. Sa p ap mennen nou oken kote. Tout jounen nou tankou chyen bay sinema tout vi m, tout mwen menm, m chwazi fè bak, m chwazi al lekòl, m ba yo chak 50 50 kounye a. Feyton mache mèsi, li pa mache mèsi. M bay inivèsite m tan m kounye a. M santi m bouke tout jounen, yon pakèt moun ap di w betiz maten, midi, swa. Ou pa konnen yo ni an peti ni an peti, yo pa konnen w, yo pa konn vi w. Poukisa? Poukisa èske n pa gen fanmi? Èske n pa gen ti sè? Èske nou pafèt? Èske nou pa janm fè erè nan vi n? Èske n pa janm nan diskisyon yon moun? Èske nou pa janm nan pwoblèm? Hein? Èske w pa konn rive yon kote ou nou rive w ap viv ansanm avèk yon moun ou pa ka viv ansanm avè l ou ba l distans li? Nou pa konn fè sa? Sa vle di nou menm youtubeurs yo, nou menm, se sèl nou menm ki gen pwoblèm, se sèl nou menm ki fè, se sèl nou menm ki pa bon. Oh! Yon sèl bagay m ap di nou. Yon sèl bagay m ap di nou. Ok? Sispann. M kwè se dènye live m fè. N ap wè ane a chanje. M pa fè live. Fedna ta pral fè live, m te lakay li, m ale m vini m ale. Li fè yon bèl live. M chita m gad tout live la nan telefòn mwen. M fè yon, li fè yon, li fè yon bèl live, m chita m gade live lan. M pran tan m. Jiskaprezan m poko janm al nan tounaj. M pran tan m ap reflechi pou m chanje. M poko ka ekri yon grenn feyton. Tèlman m strese. Tout jounen mwen menm, tout jounen sesi, tout jounen entèl. Nou gon vi tou, nou gen mari, nou gen pitit, nou gen nou gen vi, nou gen fanmi, nou gen fanmi mari nou k ap gade nou. Lè yon moun moute l pale de nou, kòman l pral pran l? Tout moun pa panse menm jan, tout moun tout moun pa gen pa gen menm panse, tout moun pa panse menm jan. Ou ka gade yon videyo, ou wè l yon jan, entèl gade l li wè l yon jan. Mwen, mennaj mwen gen fanmi, l pa yon bèt lage, lè l ap gade tout bagay sa yo. Moun ki nan vi m nan, lè l ap gade yo, li gen dwa konprann li, men gen lòt moun ki p ap konprann li. Ba nou yon chans. Ba nou yon chans silvouplè. Nou menm pou tèt pa nou, nou gen pwoblèm pèsonèl nou, nou gen pwoblèm nan antouraj nou, ba nou yon chans. Imajine w pou wè, nou pa ka fè feyton lakay nou, nou pa konn kiyès pou n fè konfyans, moun nan ap pale ansanm avè w, l ap anrejistre w, moun nan tou, moun nan menm lè w soti lwen ansanm avè l, li toujou bezwen yon bagay, pou l, li toujou bezwen yon prèv de ou pou l poste, poutèt pou l, pou l ka detwi w pa rapò a pozisyon w, menm antouraj ou ap trèt ou. E menm antouraj ou ap trèt ou. Sa ap di, m pap fè feyton lakay mwen ankò, pase m pa konn kiyès k ap antre lakay mwen. M ap pa fè feyton lakay mwen, pase m pa konn kiyès. Si w ap pale ansanm avèk moun nan menm yon blag ou pa ka bay nan yon tounaj, ou oblije strese paske w pa konn kòman l pral rapòte l bay moun ou bay blag lan sou li. Si m ap manje yon manje m te gentan vire do m, m pa ka manje l ankò, m strese paske m pa konn sa yo met ladan. Nou strese pou tèt pa nou. Nou strese pou tèt pa nou. Ou menm lè w wè yon videyo vin ou di yon grenn betiz, èske w si ke sa moun nan di a li a 100 pou 100? Non. Èske sa moun nan di a ou konnen l, ou konnen l de la tèt o pye? Non. Oh! M gen fanmi, m gen manman, m gen paran lè y ap gad sa bagay sa yo, lè y ap gad kòmantè sa yo, yo deranje m. W ap antre nan manman m, gon moun ki antre nan manman m ba videyo de mi sa, èske w konn manman m? Èske manman m se zanmi w? Èske se zanmitay ou? E mwen k zanmi w? Nou konn wè m moute sou rezo sosyo m poste manman m? Nou pa wè dènye mwa la m vini m poste, m poste mennaj mwen an. Aprè sa m achive tout foto nèt. M gen m gon vi youtubèz, m pa gon vi vi pèsonèl, mwen pa gen rapò avèk youtube, facebook. On sèl bagay m ap di nou. Sispann site non m. Sispann site non m. Si n bezwen m kite youtube la pou nou, kòm m retounen lekòl m ka kite l pou nou. Kòm nou konnen san youtube pyès moun pa ka viv. E lè pa t gen youtube tout moun te konn viv. Ok? Sispann site non m. Lè nou tande yon bagay, Non cheri m pa choute fe, m pa fè feyton lakay mwen. Depi mwa desanm m kanpe feyton. Depi avan 24 desanm m kanpe feyton. Jiska prezan m pa gen kouraj pou m fè tounaj. M kouche, manje m kouche lakay mwen menm lari m pa pran m ap panse pou m bay tèt mwen yon lòt direksyon. M pa renmen sa. M pa renmen sa. Gen anpil moun ki di èske sa w di a ou sur de sa Demiex? Paske m pa kwè Milova ap nan zen a Lion pou lajan. M pa kwè tout sa di yo pa kwè, sa di yo pa kwè, sa di yo pa kwè. Men gen yon pakèt moun kòmsi yo sur de sa, yo te la, yo.